tann poze, menn. Se vye solèy la k ap manje m senpleman, wi papa. Ah, ou konnen mwen menm nan kan m premye mwen menm, bagay yo fredi yon moman, fredi yon moman. Fredi a monchè, bon konnen se andeyò vil la m ap travay tou. Pou machin nan pral jis kote sa avè m menn. E pa depi talè a m vin la tou menn. Se ke pou jan m grangou la, m panse Alibi te ka gentan fè manje. Ah, men mwen menm tou m pa ta, m pa wè anyen menn. Nèg la li la, ou konprann mwen, yon nèg tou kout, menm travay li pa ka travay non. Men pwoblèm nan baz. Bon. Se pwoblèm nan wi. Men frè a Sa gen la, sa gen la. Sa gen la frè m. Kòman w ye la? Ou konnen n poze men. Oh, apa tab la blanch mesye. Ah, e kounye a la m fèk ap plenyen de sa la frè a. Men se pou jan m grangou la menn pou tab sa blanch nan eta sa menn. Alibi sa gon move sistèm baz, ou konprann sa m di w la menn. Pou Alibi la l pap fè anyen. Nan kay la l pap fè anyen, se poutèt sa nou pa pran fi met la paske n konnen pou pa gen diskisyon antre nou. Non, prensip bon sèke si yo pa vle pran misye nan travay menn sèke pou fizik li baz ou konprann sa m di w la chak travay misye al dèyè yo pa vle pran l poutèt fizik li baz ou konprann sa m di w la menn. Kijan m dèd la wi mesye tèlman m fatige. Olye nou te chwazi kite nèg la nan lari a nou di n ap chak kòb nou touche chak mwa nou chak ap mete al nou ba li li mèt fè manje pou nou menn. Nèg a kout yo pap pran l nan travay epi la l pa ka fè. Vye chilyèn nan wi lap fè jòkma nan dèyè epi li rantre la dèyè nou la rantre anndan la. Misye ap fè menn sa te wè chilyèn nan sou bò misye menn. Kot Alibi a? Alibi! Ap metel nan travay. Alibi! Sa gen la pa m. Sa gen la pa mwen. Men sa k pi bèl la, ou pa wè bagay ki nan menn baz. Bon dat m vin la m chita la, m grangou m bezwen manje m manje, epi ou menm ou gen bòl manje w nan men w. Men, apa misye fin pran kay la nan men nou. Fin manje. Atò Alibi ou pa fè manje kite pou nou konnen n al travay, nou peye w chak mwa. Epi l nan men w, epi nou menm nou grangou nou pa ka manje nou menm. Pa fè sa. Ti kè m fèb. Depi m wè m ap fè manje a, m sipoze kore kè m anvan m poze manje a. Epi sa k pi dwòl la ankò, ou pa bay l ap bwè lakay la, l ap manje. Depi nèg ki leve avèk granmoun e konsa menn. Bon, lè w ap manje, lè w ap manje bay sa. Tou kri w ap manje l la. W ap wè, w ap wè. Alibi, se ou k ap fè vye van santi konsa nan kay la, chak aswè a? Lè w fè timoun nan kounya, se pa li k ap ede w fè anyen. Kounya ti bwa sa yo, se li k pou ta vin kase yo pou mwen. Li konnen fò m al fè manje a. Epi tou, depi jou kòk chante l bezwen manje. Èske ti nonm sa m ap ka tolere l nan kay la konsa? Hein? Bon, ban m, poko, ban m rele Otantik pou m pale avèk Otantik. Pase se Otantik ki pi gran, li plis ka konprann mwen. Se pa sa, fò m goute anvan. Kòman fò w goute avan an? Pandansetan nou menm nou la, sòtè a nou. Yo papa banm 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 pou de kyè m pa ka tann nou fè m. Non papa ban mwen papa oh oh. Mesye nap fèm pran ankò wi men nèg la kenbe manje a. Men al deplase non wap tann li nan men. Tout grenn manje bouch misye ap tonbe nan bagay. Men kisa gen la? Deplase w al fin regle bay manje a ou menm alibi a. Ou fin twòp pou moun anndan kay sa. Nèg la kenbe manje a nan menl nan figim nan ankò lap manje bagay la. Bon menm tout bab li nèg la sal bab li. Radòt papa. Epi w pran manje zòt manje. M pa wè radòt. Ou wè tèt biche dwat ou. Eh mesye men pè a ap rele m wi. Tenten mesye. Kiyès sa? Pè a. Ah rele pè a men. Tèt chaje. Ou genlè pat rele papa m menm ou menm. Gade koze ou menm. Salye l mwen. Granmoun sa tèlman pale anpil tou. Si l pale anpil. Alo papa. Wi alo, alo gason mwen. Kòman w ye la? Wi, se papa w depoze. Nou trè byen papa. M gentan wè se ou. Wi, Otantik, sa w konnen la poukisa m rele w la? Monchè, wi. Wi. Kòman ti frè m nan ye? Ok, li pa pli mal, se pou sa m rele w la menm, ti frè w la. Bon, franchman, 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 si m te konnen se konsa misye t ap maltrete m nan kay la, m te oblije voye misye Chili tou ansanm avè w. Kòman maltrete w la? Retire kas manje w sa deyò sou tab la non. Mesye pe la non. M pa ka nan rens kala Madrid sa. Ok. Non, depi jou misye bezwen manje wi. Sa vle di la franchman pito m te voye misye ale tou. Pase tout sa m fè nan kay la se tankou se kont li m fè yo. Bon misye se la fè bouch mwen long. Bon mwen menm m rele w la pase se gran frè l ou ye m konnen li ka plis pè w ke mwen. Ou konprann? Pase depi isi li te gon ti kretif pou ou. Mwen menm lè m pale ansanm avè l, se bagay fucking nò l ap fè ansanm avè mwen. Paske w konnen m ap antre nan laj gason mwen. Gran kòman fè w ap pale konsa la? Kòman sa fè fèt papa? Bon ou gen nèg la la se pou l rann ou sèvis ou di l p ap chanje bèt li p ap fè anyen. Oh, misye on leon li ye baz. Tande! Ti bradis nan goumen tou. A papa l? Non a lòt timoun. Depi wè sa lepè a lage misye men. Papa lòt mesye yo ap tande w la tou wi. Wi. Bon nèg la pap fè travay li bezwen manje, li pap fè anyen li bezwen manje. Nan men papa, lè w di pou te voye l chili avè m nan, chili pa fasil non. Fò moun gen grenn nan dèyè w pou ap fonksyone chili wi. Humm e chili a sitou nan moman sa yo la baz men fredi sa deja komanse la a menn. Vin jwenn tou si l pa konn pale espagnol tou. Sa se pi gwo pwoblèm wi baz. Mwen menm avèk Master Tchouko best man se pa nou nap pran la wi. Ou pa dil sa alibi ap pase baz. Ah alibi li menm e mizè lap fè nou pase. E tankou yon prens, li pap fè anyen. Non, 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 papa. Se pa, se pa, se pa, se pa bat timoun nan, ou konprann? Se pa kase tèt la, non. E timoun nan pafwa l mande, ou konprann, pou kale l. Men anpil fwa tou l mande pou pale avè l. Lè w pale, ou pale l, ou wè l pa ka tande w, ou ka rive nan faz ou frete timoun nan. Men w pa ka plede bat li tout tan, non. Wi, prensip, prensip, ou konprann? Paske se pa baton an non k fè timoun nan. Men tou ou pa ka leve timoun nan san ke ou pa touche l si l mande pou touche l pafwa. E nan laj lepè a ye la tou menn. Li pa fè twò gwo san tou non. Monchè, monchè papa kòm pi gwo pinisyon ou pou mwen menm ou ka ba misye pase si w di m pafwa ou pa ba l manje ou pa ba l kòb hein ou kale l hein. M bat li. Li pa ka chanje. M kase tout tèt li. Misye e chanje l pap chanje, move sans se nan li menm li ye otantik. Gason mwen. Men kote map pale avèw la la se dlo kap sot nan je mwen. Pase mwen menm misye paka Hein mwen menm paka sipòte ankò. Se sèl ou ka banm yon solisyon poum fè ansanm avèk misye. Mwen menm se pran misye mete misye ajenou joustan edh bay kouran. Poul metel ajenou. Ou fin avèl. Jis lè edh bay kouran. Epa Ayiti? Ayiti wi. Mete misye ajenou jiskaske edh bay kouran pou m leve l? Oh non, Otantik monchè. Timoun nan se pitit mwen li ye, m renmen l menm jan ou wè m renmen w lan. Se pou m mete l ajenou jiskaske edh bay kouran an, men m rayi l. Oh men m rayi l, l ap mouri ajenou an Otantik. Hein, kijan l ap mouri ajenou an oh. Bon yon peyi pa janm gen kouran ladann nan blakawout kounye a w di m mete l ajenou jiskaske yo bay kouran. Ah ma bon map jere sa yon lòt jan men se pou ajenou an otantik m pap baw manti lap mouri. Ou jwenn yon bon pinisyon pou m ta ba li men m pap ka fè sa. Anben ok gason mwen, m kontan tande w tande. Se ti bra ou m vin kase la bò wò tèt mòn madan Vilmé a. Madan Vilmé w konnen li la, l ap antre nan laj tou. Ok, pa gen pwoblèm. M kontan tande w tande. Ehe sou ti ansyen bwat la m rele w la e sinyal pase flaw flaw. Ok gason mwen. Monchè e pitit li ye tou se pitit ou ye tou. Ou pa ka di m jiskaske edh bay kouran mete l ajenou epi pou m leve li. Di m lap mouri ajenou enben edh pa janm bay kouran Ayiti. Ebyen ou gentan wè sa. E lanmò w mande pou pitit lan pou fon ankò. Nèg sa yo baz an Ayiti baz, m pap baw manti tankou wap pale de afè bay edh sa. Sèke ou pa tande konbyen kòb yo di w yap peye se yon jenè baz. Pa mwa wi pou bay kouran epi sa w tande a frè m dèfwa se pa nenpòt 3, 4 mwa yo ka resi bay yon 15 minit kouran epi chak mwa baz dè milyon ap tonbe nan pòch nèg yo baz. E sak pi mal la ankò, yo pap bay kouran e yap fè moun yo peye taks pou kouran. Nan men, sa vle di la, si yo pran, si pa egzanp la papa m pran ti frè m nan la, li mete l ajenou pou jous lè edh bay kouran, ti frè m nan gen lè ap chèch sou pye. Lap mouri.